Jodi a e jou lan bèt lanmè l ye. Pral byen manje nan kay sa a. Pòt la fèmen a kle, Benito. Kòm ou di konsa, jodi a, frè m, se fèt lanmè ye, e. Sa pase, baz? What's up, man? Poukisa malèt la menm? Monchè, m mete w deyò nan kay la paske m pa lwe twòp. Ou serye, G? Kòman si m serye? Ou serye? Monchè, m mete w deyò. M pa nan pil pale. Lè sa w mete m deyò, kote m pral dòmi, baz? Kòm ou di jodi a se fèt lanmè ye, frè m. Ale manje kote w ap manje, ale la. A monchè, baz. Monchè, fè senp ou. Poukisa mèsi a, man? Yo, si w pa soti la, m ap rele 911. Shit, man. Mèsi, baz. Fèmen pòt la, frè m. Mèsi. Dakò. Kote m pral dòmi lè sa mesye, nèg la mete m deyò nan fredi. E jou fèt m ta pral manje bon ti pwason, nèg la fè yon bon pwason mesye. M pati m kite pwason ap netwaye anndan mesye. Kote m pral dòmi lè sa mesye, lavi mesye. M konn fè moun mal, imilye moun, men jounen jodi a nan sitiyasyon papa. Lavi sa e grenn chen li dèyè l gade. Pa kouraj. Se fòs m pa gen dwa nou pa sa. Mwen pa dòmi lè sa mesye. Bon, tout zanmi mwen lè imilye mwen. Men tou m te gen kòm zanmi mwen, bon mete pandan m fè m mete m deyò mesye. Amerika mesye, nèg e sou fò lòt fanm nèg mache kounye a, mesye Amerika lontan, gason te gason. Tout sa fanm te di yo, yo pat pran, jounen jodi a, tout sa fanm di nèg Amerika, sa mache mesye. Oh lavi mesye. Mwen, kat bagay sou mwen, bon byen chè, men kounye a m nan lari. Men mwen nan avè w la. Si vòlè vin fouye m la. M ap ba madanm mwen yon ti sipriz. Paske toujou ap mande m soti a. Soti a la m ap fè kè l kontan. M ap ba l yon sipriz la. Bebe! Mi amor! Wi chéri. Alo silvouplè. Men mwen, papa. On news m gen pou ou la. Ki news li la? Se yon sipriz. Ki sipriz? Lè m gentan fin abiye la, so m jis wè m soti ansanm avè w. Ou serye? Kòman si m serye? M soti ye. Tann dat m ap mande w bagay sa cheri. Enben, degaje w, m pa konn. Ou gentan byen deja? Lontan sa? Enben, si w byen, jis chanje w pou m gentan ale. M pa kwè w. Kòman w pa kwè? Paske w pa janm fè sa. Non men, ou konnen bagay yo gen lè yo, ou mèt jis mèt chanje w, n ap soti. Ou mèt kwè m. Pa fè mwen met rad sou mwen pou granmesi non. Non, m p ap fè sa. M jis vle soti avè w. Ay! Franchman m sezi. Bagay serye m pa ta met rad sou mwen. W ap fè m wont. Kouman w sezi a? Sa vle di gen bagay m pa konn fè? Ok cheri, mèsi. Ok cheri. Dakò cheri. Men mwen wi bebe. Oh! Mezanmi. Ou wè m bon? Si w bon. Fè ti vire ban mwen. Oh, w ap fè m fè grimas bebe. Nou prèske abiye menm jan. Ann ale non. Ok, dakò cheri. Soti byen. Ou pa di m kote w al avè m non. Ou rive wa wè. Ok. Mache. Jodi a la w kontan? Anpil. Fè ti mache. Gade lanmè k gen la. Ou konprann? Wi, mwen renmen sa wi, mwen renmen, vrèman renmen sa anpil. E mèsi tou. Bon, se devwa m, ou konprann, menm lè nou pa gen tan. Ou toujou konn ap di m pa gen tan pou ou, ou konprann? Premye fwa wi bebe. Enben, gen sa wi. Premye fwa nan vi w wi. Gen sa tou. Konnen se tan nou pa gen, e pa prèske premye fwa. Men cheri, ou pa janm fè sa. Nou fè ti soti, nou pa fè gwo soti konsa. Nou toujou fè ti soti, men nou pa fè gwo soti konsa. Men premye fwa m wè lanmè pandan m California la. Ah, ou bay manti, cheri. Ah. Premye fwa m vin yon bèl ti kote konsa. Bay. Se pa premye fwa, m konn pase ansanm avè w sou machin, nou pa desann a pye. Ah ben wi cheri, sa pa rele sòti. Pase avèk yon moun yon kote, sa pa rele sòti. Men pa gen tan. Ah, antoulèka m vrèman kontan. Yon tan pa gen. Konn bagay yo kòman yo ye, fòk ou padone m, ou konprann? Ya, m padone w deja. Ou konnen ou se yon moun mwen renmen. Mwen menm tou. Lanmou m nan kè m pap janm fini pou ou. Ou se yon moun Bondye te kreye pou mwen menm, ou konprann? So, depi ou vle yon bagay kanmenm fòk m fè l. Fòk m ba w love la. Se yon bagay tankou ou toujou di m pa gen tan pou ou, bon. Jodi a la m kreye tan an pou ou, jis tankou pou nou kapab enjoy nou. Ou konprann? Se sa l ye wi, wi. Antoulèka, mèsi anpil. Mèsi ou menm tou paske ou chwazi vini, ou konprann? Ou te ka di ou pap, ou pap, ou pap. Oh, tann dat la moun bagay ou ta bon mwen pou m pa pran l. Fè ti chita la non. Tann dat la moun bagay sa bebe. Ou konn bagay yo. Konn sa. Tèt chaje. M vrèman kontan. Se vre? Yes. Sou kote fè ti bebe. Sa fè m plezi lòske w kontan, ou wè. M kontan anpil bebe. Men, m gen enpresyon e paske nou te, m te fache avè w. Bon, pou yo di sa, apre tankou lè de moun fache ou nan kòd bagay, nan rekonsilyasyon, bagay yo tankou ap yon lòt jan, ou konprann? M gen enpresyon se pa t bagay DJ sa, m pa t ap vin la jodi a. Vrèman? Non. La, m t ap toujou vin la, bon cheri. Pa t ap vin. Paske sèl DJ ki ta pou mennen m la jodi a wi. Kòman sa? Paske m nan ti fache avè w, m di w fò w mennen m sòti, bagay sa yo, ou pa janm vle mennen m sòti, ou pa janm gen tan, ou toujou an kouri, ou toujou. Se tan k pa genyen. Ou konn bagay yo kòman yo ye. N ap fò nou travay pou bil nou peye, ou konn sa fè ke ou jwenn, ou manke jwenn tan, men pa paske te pa ba w tan. Vrèman? Alò sa yo vrèman cool. Mèsi. I love you. I love you too. Mèsi. Chak jou, mwen di Bondye mèsi. Paske, se yon moun depi lè m te rankontre la, imajine èske m pa janm pase de. Ou menm tou cheri. Mèsi. I love you. I love you too. Eben, m santi m ta byen. Byen lè sa, wi. Sa vrèman cool. Chéri. Chéri. Sa w gen nan wòch ou pa okipe isi nan frigo a? M pa gen anyen non. M sèlman chita. Ou pa gen anyen men nan frigo w ap panse, w ap souke tèt ou. Bon. Sa ka rive ou ka chita w ap panse a kèk bagay ki te pase avan. Men se pa lefèt ke m gen yon bagay. Ou ka pataje avè m. Li pa enpòtan. Sa k fè sa? Ou pa konnen kèlkeswa pwoblèm ou genyen lè w pataje li vin pi lejè? Ya, m ka konnen, men se pa tout bagay ki enpòtan pou n ap plede pataje. Malgre sa, m vle konnen. Ok. Se pa yon bagay ki tèlman grav, men kòm ou pèsiste, m ap eksplike w enpe. Nan moman ki te pase a, wi, epi m te sòti, m te ale sou plas lan, epi gen yon demwazèl m te konn ap pote konsèy pou li, apre sa m te rive jwenn li chita sou plas lan avèk yon gran sè l. Apre sa, m te apwoche l ankò, paske m te kwaze l deja, m t ap pote konsèy pou li. Mi, ban m di w yon bagay. Èske w konn Jezi deja? M tande pale de li. Ya, men ou ta sipoze enfòme plis. Kòman? Pou ta abòde Jezi, pou ta konn Jezi. A vle di, m pa sou bon fanm pou w vin kanpe m la, sèlman ou menm ou pou pale m mennen Jezi la. Ki moun ki Jezi a menm? Bondye beni nou medam, kòman nou ye? Bondye beni nou. Se kwaze m ap kwaze. Kòman sa? Kòman nou ye, nou anfòm? M sonje m te kwaze ou deja wi, pa vre? Ya, m sonje m t ap konseye w. M pa. Sonje w t ap pale anpil nan tèt mwen, men m pa t ap konprann. E pa konseye w t ap konseye m. Bon. M kab konprann m t ap pale anpil se vre, men m te chwazi pale anpil lan jis pou m wè kòman m te ka ede w chanje. M te di w konsa, m te anvi chanje. Èske m pale bò kote w la, m te di w konsa, èske m anvi chanje? Èske m te di w sa? Ya bon. Alò, daprè mwen menm nan zye pa m, m kòmanse wè yon ti kras chanjman. Paske m sonje nan lè m te kwaze w, e m te wè w avèk yon ti rad, e tout lonbrit ou te deyò vant ou. E jodi an m santi se yon glwa pou Bondye paske m wè yon mayo sou ou ki kouvri tout kò w. Sa fè m plezi. Ya. E malgre konsèy m t ap pote pou li paske mwen nan abiman li etanke yon demwazèl. Epi m te wè nan zye pa m, li te ka devni, li ka devni yon sèvant de Dye. Men, premye fwa m te kwaze l, li pa t vle tande m, dezyèm fwa ankò m apwoche l. Aprè sa, lè m ap pale avè l, li di m se anpil m ap pale nan zòrèy li, etanke se konsèy m ap pote pou li de levanjil. E sou menm plas la ankò, m kwaze yon jèn nonm e ke m ap rankontre avè l, men m wè l ap pale pou kò l e m wè l fache tou. Aprè sa, lè m rele l pou m pale avè l, li di m ke se yon demwazèl ki sot fè l fache, demwazèl la pa vle renmen avè l. Se akoz sa ki fè l ap pale anpil, li fache. Aprè sa, lè m rele l pou m pote konsèy pou li, aprè sa, li pa vle tande m, l ap moute sou mwen. Li fè m konnen si se Ayiti m te ye, li t ap ban m bwa kale. Patizan, ou wè, se pa pou anyen patizan, se pa pou prizon isi, m t ap ba w bwa kale tande patizan. E sa tout tout la fucking bizou la kenbe l pou tande patizan menm. Sòlda, poko ale sòlda. Bwa kale ban m di w. An palan de bwa kale, sa sa vle di bwa kale? Paske ou nwi lespri m la, paske m pa moun la. Paske fanm m renmen pa vle renmen avè m. La, lè m ap reflechi a jan de rankont sa yo, m santi m on ti sans panse de sa. Pa gen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò avèk Jezi Kris. Se sa k fè Dèfwa lè m atriste, m toujou ale nan labib e m toujou chante dè kantik tou. Jis pou ogmante kouraj mwen. Antouka, mèsi pou konsèy ou. Ebyen dakò cheri, sèlman m pa vle wè w tris ankò. Sa pa yon rezon pou w ap panse, men se yon rezon pou w beni non Bondye. M pa vle wè w tris ankò pou w ap panse avèk bagay sa yo. Ya, m ap fè efò kanmenm. M ap fè efò. Men m ap tou, kèlkeswa kote m jwenn yo toujou, m ap ka toujou pote konsèy pou yo, ke yo pran, yo pa pran, men Bondye wè m toujou prè pou m pote konsèy. Egzakteman. Travay Senyè a pa ka kanpe. Menm ke yo fache, yo menase w, ou pa ka entimide pou sa. Se kontinye kenbe drapo levanjil la pou nou leve l pi wo. Ok. Mèsi. Ebyen dakò. Santi m ta pral sòti wi. Bon. Ebyen n ap wè talè. Dakò. Ok. Ok. Bye. Yo frè m, kòman w ye? Oh, sista, kòman sa ye? Top. Mwen pa gen telefòn. Ah, m gen telefòn, patwon an ki t achte l pou mwen. Pale a fanmi w. Yo, kòman w ye? Eh, bon, e pa tout non, m pa pale a tout. Majorite ladan yo m pa pale avè yo paske w konnen m pa t gen telefòn, gen anpil ladan yo e kontak yo m pa gen yo, yo te pèdi. Men, sa m pale yo tout. Enpe, enpe byen, enpe mal. Konn kòman Ayiti a ye. Tanzantan w ap jwenn yon kontak. Wi, kòman bagay yo ye menm? Bagay yo anfòm, wi. Ah, bon, m anfòm. M pa ka di m pa anfòm. M wè sa. Yeah. Èske yo pa deja w te vin anfòm? Kòman sa abitye a? Wè, pou mwen tout bagay anfòm, m chanje konplètman, Bondye chanje nan vi m. Kòman w te wè legliz la dimanch la? Oh! Se waw, legliz la se vrèman, legliz la vrèman bon. M santi m an jwa, m beni. M vrèman kontan. E pou ou, kòman sa te ye dimanch la? Sa te bon menm jan, ou konnen. M santi m nòmal, m santi m an jwa. Oh, ok. Non, se nan Bondye ki gen tout bagay sa yo. Plezi sa yo. Se konsa. Ou sa w konnen. Poze. M kontan wè w la. Mwen tou, m kontan. Oh, Peter, kote w pral la? M wè w ap makiye a. Sa sa te gade w? E pa konnen sa se gade m non. Ou pa konnen m pi gwo pase w, kòman w fè konn mwen pa fèt? M konnen w te fèt anvan, men m pa t konnen w te pi gwo. Oh. Konsa w ap pale avè m? Kòman m ap pale? Mwen annik soti pou 1 pou 2 m wè w ap makiye. Kote w prale? Sa pa regade w non, al oubyen di manman m soti. Sa pa regade w men kote m prale non. Oh, m pi gran pase w. Sa m te fè? Kòman sa w te fè a? Lè fini nan ki ton w ap pale avè m nan pito? E pou sa w rele m la? E pa m al fè wout mwen tande. E pa sa. Sa w genyen? Kounya la, manman m soti pou 1 pou, w ap touye manman m anndan kay la wi. E sa m te di nou wi, men depi w wè m te pran men telefòn mwen epi tou men gason sa men gran te la, m te di nou konsa m pa t ap mete men nan kay la. Korije bouch ou. Li gen non. Oh, eskize m, m pa t konnen. Oh oh. Ou fini m ka ale kounya oh. E pa pran le 29 pito. Oh, pa dwe avè w. Kounya konn sa. Kòman? Sa vle di akoz de Nerline ki pa la ou toujou ret konsa. Nou pran telefòn mwen oh. Kisa telefòn nan te gen ladann ou yo pran telefòn nan. Frè ou t konnen men kisa men paw la gen. Mwen map voye menm bagay nou ye. Non men pa tap janm ka menm bagay. Ou wè jan wap pale la eske m janm pale avèk manmanm nan konsa. Kòman m pale avèk manmanm? Avan yo manke bat manmanm nan kay la la. Men l pat dwe pran men telefòn mwen non. Men pou reyaksyon w te fè a ki fè l te pran. Kisa m te fè? Ou soti ou pa menm di l menm. Aprè sa, menm ke m te soti men m pa t di l. Sa k fè l te soti a e paske w te ou te fò e kòmsi e te fòse. M pa t fòse w madam. E pa ou pa t fòse m, m pa di m pa di konsa jiskaske ou pa t fòse m. M pa t rale zam sou ou. Èske m te rale zam sou ou? E pa rale zam pito. Pou jan w t ap pale a e kòmsi e fòse w te fòse m ale. Lè fini ou pa menm pa fè sa ankò, wap plede sòti sòti, manman m pa menm konnen kote w ale non. Sa pa regade w. Kounya la si yon bagay rive w nan wout la. Antouka la w la pale twòp nan. Si l bon pou ou wa wè l tande sè m, si l bon pou ou wa wè l. Damn. Ok. Mezanmi. Hey, m tou deraje m. Li tap touye mwen anndan kay la. Maksotè sa koule wi. M panse akòz de Nèlin ki soti a, m panse li t ap chanje wi. E pa li pi mal. Ah sista genlè vag wi pou bay. Men si m bay vag, m ap touye moun nan kay la wi frè m. Non. Bon, se menm bagay la. Bito ap bay pwoblèm, ap bay pwoblèm. Dayè mwen, podyab, bon, alò sèvitè a la kòm temwen, kòm, etandike, kòm, gon seri de bagay li pa ka foure bouch li, men si ta gen pou lapolis, m panse ke li ka temwen m, e ou menm tou pitit fi m, m panse ke ou ka ede m jere kèk strès tou paske demwazèl sa vrèman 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 twòp pou mwen ni pou manman l e malerèz la pa gen tan nan travay di poukisa pou ledikasyon nou men al final se sa yo li vle remèt alò nan sans sa mwen dayè nou konnen mwen m se valèt m pa mèt m pa ka fè otreman sof ke se gade pou m gade pou m wè èske kòman y a prale. Antoulèka, kòm li menm avèk Nèlin te fè kò nan kay la, genlè pou yo te touye manman m. Antouka, Nèlin pa la, li kontinye jwèt la. Paske se konsa l rete, li p ap bon pou li non. M ap wè l wi. Men èske yo te bay telefòn nan non? Non, yo pa t, manman m pa t bay telefòn. E men poutèt telefòn sa wi ki fè l ki li anraje konsa. Li di konsa o kòm li pa gen telefòn l ap soti lè l vle, jan l vle. Lè fini m menm pale avè l pou l rete la wi, li di m konsa o e la m pa pi gran pase l, e ane m gen anplis li. Antouka patwon, pou jan m wè demwazèl sa nan kay la, se sèl Bondye wi ka di yon mo pase li pa gen respè pou pyès moun. Monchè sèvitè, e lè w wè e konsa fè kòmsi w pa wè tande. Non mwen m pa. M panse ke. M pa reponn, m pa reponn, m pa gade. M panse daprè mwen l ap toujou takin ou paske li pa vle wè moun fè byen pou moun e li pa vle wè moun byen tou. E ke pran prekosyon avè l sòlda men. Mwen patwon, kote w mete m se la m rete. Si w pa di m al la, m pa ale. Monchè, okontrè, nòtre jou m t ap pale de kesyon bay sa w te konn fè yo. Men, m ap travay sou dosye a, papa. Alò, kòm ou di m ou te chofè, m bezwen eseye w anvan. Paske m pa vle pou ay pèdi nan Etazini sou kont a moun menm. Ou mèt teste m, gwo chofè m ye. Ou serye? Wi, patwon. Antouka, depi w di, paske se ou menm ki mèt tèt ou, se ou menm ki konn tèt ou tou. Alò, m pa ka di non, men tou senpleman, m ap fè kèk tchèk la, m gen yon patnè ki rele Johnny ki gen yon ajans. M pral eseye pale avèk misye pou m konnen èske misye ka fè m jwenn yon ti machin nan bon mache petèt. Ou ta vire tou, paske pou chèche travay, paske ou vin nan peyi a, ou pa ka rete chita menm. Enben patwon, m deja remèsye w, m deja di w mèsi. Alò, nou pa konnen, se bon bagay k ap fèt kounye a non. Men tou senpleman. Ou se moun a kè, Bondye gentan ouvè pòt pou ou lontan. Pwosesis la ap mache. Ok? Bon, mesye o, ti manman m pa sezi mete telefòn mwen, m pa t ap janm pran plezi pach. Kounya la, m kèt yon vye mesye la, li pote nan kay la, li pran telefòn mwen pou tèt li. Depi lè Nèline pa la, m fè kòmsi mwen lavi m tounen enposib nan kay sa. Yon mesye, m pa menm konnen menm non, kounya la men li ap bagay. M gen ka ale tou. L ale l al pot plent pou mwen, fè l pran telefòn nan. Bon, mwen kounya m pa p ret nan kay sa. Depi l soti m ap soti tou. Ki kaka. Kounya la, m ah soti m pa byen menm. Kounya la. Mesye oo, pou mizè manman pase a yon pitit, epi pou sa demwazèl la ap remèt. Humm, Lavi sa a gen, lavi sa a, lavi sa a di mesye. Sòlda, kòman w ye? Oh, matant, kòman w pase jounen an? Tout bagay anfòm, wi. Anfòm? Wi, kòman sa ye pou ou? Bon, m pa pase jounen an anfòm menm. Oh, sa k pase? Jounen an pa byen pase pou mwen menm. Tèt chaje, madanm. Ay, tèt chaje, wi. Kòman w ye pitit fi m? Kòman w pase jounen an? M pa pase jounen an byen menm pitit fi m. Menm lè m ta esplike w ou pap konprann. Pou valè mizè m pase avèk medam yo, gade. Ou wè premye pitit mwen leve li kite kay la m pa konn poukisa. M fè sa m pat dwe fè nan vi m. M te fè edikasyon timoun yo. M pran moun m pat sipoze frekante pou m fè edikasyon timoun yo. Ou wè jounen jodi a se sa Nelly fè m. Bagay la pa pote m byen menm, m pa santi m alèz. Jodi a m fè jounen an nan travay la m ap panse sèl avèk pitit la paske m pa konn kote l ye, m pa konn ki jan de vi l ap mennen. Bagay la pa pote m byen menm, li pa pote m byen ditou. Bon manman, ou pa ka ap konsa wi. Paske ou fè edikasyon an, si medam yo arive konsa jounen jodi a, ou pa ka ap touye tèt ou wi manman. Medam yo gentan gran ase pou yo konn sa ki bon ak sa k pa bon. Si yo chwazi fè chimen yo konsa, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm manman. Wi, m dakò, m dakò sa w di a pitit fi m, men m pase twòp move, move kalamite nan vi m. Imajine w dèfwa m konn pote ti kivèt m al vann nan mache sèl pou m ka fè edikasyon timoun yo. M ap frekante moun m pa ta sipoze frekante non pou m fè edikasyon timoun yo pou jounen jodi a pou se sa. Se sèl ou menm wi ki konprann mwen. Lòt de medam yo deraye nan men mwen. Antouka manman sa m ka di w, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske yon jou sa gen pou chanje. Ou mèt kwè nan sa, yon jou sa gen pou chanje. Depi aprè lanmò papa timoun yo, m ap pase move, move vi nan lavi m pou m fè edikasyon timoun yo. Pou jounen jodi a pou se sa yo remèt mwen. Antouka manman, pa bezwen enkyete w, ke sa gen pou chanje dakò. E kote Bea? Li soti manman, depi lè w fin sot al gade la, li tou soti dèyè la wi. Non, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal paske m pase twòp move moman nan vi m pou timoun sa. An, li menm, men a kilè l ap parèt la? E ou menm, kote ou t al la? Depi maten m tande depi lè m soti a ou menm ou tou pran pòt la pou ou soti. E nòmal menm pou soti paske ou e kote a la se ou granmoun isi a. Pa pale manman w konsa cheri. Ou men, ou ase jèn. Manman w pase anpil mizè pou ou. Pito! Ey ou menm nan fèmen bèk ou la oh. M pi gwo pase w wi. Sa m te di w? Kounya la depi m soti m leve pye m pou e ou gentan leve pye w pou E nòmal menm pou soti. Men telefòn nan. Si w pa pran.